Kèt men, tèlman grangou la sa. Ou pa pase m non baz. Yo sa n ap fè? Ah, m pa wè sa k pral fè la non men. E m grangou men m pa wè sa pou fè men. Pa gen kòb la men, depi avan yè granmoun ap sòti men. M di pa ka kite kòb men nan, sa pa fè byen menm. M tèlman grangou la men, se tèt mwen k ap vale kote m pran la e frè. Ah, ou pa konn anyen men. Nan, wè nan vant mwen la men, e gè mondyal ki gen la e men. Petisyon a Desalin wi frè. Men sa n ap fè menm? Men sa n ka fè menm? Bon, m poko, Jozye te anndan wi men. Genlè. Jozye! Jozye! Jozye wi men. Jozye! Nèg sa yo raz men nèg yo ap plede rele m menn. E mwen mesye n ap plede rele m nan. E mwen mesye n ap plede rele m nan. Oh men misye gen kòb men. E mwen se pa padap wi mesye. Ah lage m mesye. Ah bon m grangou men sa w ap fè la men. Ebyen mwen kòman avèk papa nou. Gade ou pa ka prete nou li men. Wè eta misye men. Lè misye gen kòb la misye pa padap al achte men. Ah m kouche la monchè. Lavi an di mesye. Men, e pa fòt mwen menm. Tout moun ap pale w mal men dèske w kenbe sa nan men w. E pa fòt ou menm. Ou oblije kenbe l. Lavi an di menn. Epi, ou oblije kenbe l. Lè fini tou menm. M pa nan pil literati ak lavi sa. Annik al chache sot deyò an. Annik jwenn sa w ap jwenn nan. Epi menm nèg ki bay, m ap fè l faya faya avè l. Se pou erè vye ako. Oh, monchè, ah monchè, oh tanpri gad kote w prale menn. Se t nan telefòn menn. Ah men ou pa konnen ou k t ap vini menn? M pa konnen mwen k t ap vini? Ban m pran pou ou. Kòman ba w pran pou mwen an? Ban m pran pou ou. Pou w li ye? Pwoblèm sa, Pou w li ye baz. Pou w mande nou an saj. Fè espò tande pou w li ye? Pou w li ye? Ou pa ban mwen. Ou pa ban mwen. Pou w li ye enben, enben w a pran l. W a pran l. W a pran l. Ou pa ban mwen. Enben pran l non. Enben pran l non. Oh! Ou tande l tou men? Ba nou rèv nou ye men. Non, ann ale gade. Non. Ann ale, ann ale, ann ale. Kaka sa Sa n ap fè menn? M pa menm gen kòb pou n antere misye non men. Sa n ap fè menn? Sa n ap fè? Mwen m ap kriye, m ap kriye pou misye mwen. M pa ap kriye pou li non. Talè a misye te gen kòb nan men l, misye pa t ap al achte. N ap jis pran misye, n ap leve misye, nou pral mete misye devan digicel la paske la kòb antèman l ye.